Imajine w, ou gen yon peyi kote yon bann jèn p ap travay, yon bann jèn pa gen fòmasyon eskolè, epi kounye a, ou menm kòm Leta, ou pa eseye ankadre timoun yo. M te di sa t ap rive. Sa gen 5 ou 7 an, ou petèt menm 10 an, mwen di, si nou pa retire ti jèn ki nan lari yo, k ap siye machin yo, ebyen yo pral tonbe lan gang. Devan Bondye m te di sa. Èske w konprann? Kounye a, lè nou menm, se nou menm ki pou gade tèt nou, wi, pou n mande kijan Leta fè kite timoun sa yo vin nan yon pozisyon de pouvwa, de, sa w ta ka kalifye de teworism nan peyi a. Èske w konprann? Nou fin di sa pou n di ke menm nèg yo, mesye ki lan gang yo, t ap dakò avè l. Peyi a se li menm sèlman nou genyen. Si nou kite l konsa, kouman n ap viv? Bon mesye, an reyalite, mesye, se frè m nou ye, mwen renmen nou. Men, kouman nou ka viv konsa kote ti machann ki pou vin fè ti kòb li sot lan Nò vin Pòtoprens oubyen vin Akayè vin Pòtoprens, li pè rantre paske premyèman y ap ransone l, dezyèmman yo ka touye l. Kouman kounye a, mwen menm ki renmen peyi m, ki renmen pitit Ayiti, ke se gang ou ye m ap renmen w paske si w gang gon rezon ki fè w gang. Kouman ke moun k ap sòti lan sid, yo bezwen vin vann ti manje Pòtoprens, yo pa ka pase? Alò, èske mwen menm ki renmen Ayiti, èske mwen menm ki renmen Ayisyen ap aksepte sitiyasyon sa, kote nègès mwen yo k ap mache kwa lan solèy, kwa lan labou, yo gen yon vye zèl sapat lan pye yo, y ap sye, epi kounye a yo pa ka vin fè de goud? Li pa posib. Sa vle di ke mwen menm, mwen konprann poukisa gang egziste, men se pa pou otan ke m ka aksepte gang, gangsterism, kote gangstè ap fè e defè nan yon repiblik. Men nou konnen tou, poukisa gangstè yo gen lese ale konsa, se paske gon gouvènman kowonpi ki gen nan tèt li Ariel Henry ki ta toujou renmen gen ensekirite, paske depi gen ensekirite, p ap ka gen eleksyon. Depi pa gen eleksyon, se menm moun ki la yo k ap rete. Èske w minis de jistis, minis jistis e sekirite piblik, k ap di ke nou gen yon seri de zòn pèdi pa kalifye pou yon moun ki nan tèt sekirite piblik? Sa vle di ke ou menm ou gen yon repiblik, epi kounye a, gang ap pran mòso mòso tè, epi w ap di yon seri de tè pèdi, teritwa pèdi. Mèt la, si Ariel te yon nèg serye, li t ap voye manmzè ale, epi li t ap mete yon moun ki ka pale yon fason pli pozitif vizavi ensekirite a. Paske se Ayiti avan tou, mesye. Se ti bout peyi sa nou genyen. Se li menm pou n jere, pou pitit peyi a ka jwenn lekòl, lopital, avèk djòb pou l fè, pou pitit peyi a ka jwenn manje k sot nan pwovens yo, pou yo jere vant yo, pou pitit peyi a ka yon ale miyò. Kounye a mwen menm m ap viv ann Ayiti mwen menm, se ensekirite a m ap viv wi, mwen menm m se yon nèg grenn nan mouda. Konprann mwen m pa pè mache mwen menm, gangan bò pwen l pa voye w monte kokoye a soulye. Sa vle di ke mwen menm m ap viv ensekirite a, men ou konn sa k pi fè m mal, se jan m wè ensekirite a ap malmennen pèp ayisyen, mete pèp ayisyen frè ak sè dozado. Kounye a m vin mete m nan pozisyon pou m ta chwazi gang oubyen pou m ta chwazi Muscadin, men m ap di yo, Ann di konsa ka sa k fè Ariel Henry pa fè travay li. Kounye a nou pa t ap bezwen Muscadin. Paske jan Muscadin mwen, mwen menm ki bezwen yon ale miyò pou peyi m ak pèp mwen. Mwen menm, èske m ka kritike Muscadin? M ka kritike Leta ki pa kreye opòtinite pou jenès la jwenn yon ale miyò pou voye l lekòl, ba l yon metye e bay opòtinite danplwa pou n avanse nan peyi a mesye. Pou n avanse avèk pèp nou, men nan lamen. E m pa kache di w tou ke mwen menm m pa ka apiye banditism paske li fè peyi a anpil tò. Men fò m di w, Banditis la gen mèt. E mwen menm mwen te kwè se ameriken, deklarasyon, w ap chèche deklarasyon, m ba w deklarasyon, k ap ofri pèp la kite peyi a, ki pa t janm renmen pèp ayisyen, ki dèyè banditism lan. Nenpòt moun ki sa pa kontan al bwè pwazon.